Jitaygo! Jitaygo! Kounye a li met fe lakay li. Sa k pase? Bon, granm maten sa w ap rele m lapli tou ap tonbe menn. Kote w soti? Oh, Bondye! Priyè a woute gras la desann. Jitaygo, m tèlman bezwen w enpòtan la, Jeje. Sa k pase menm? Yon ti fanm mwen gen, ti fanm nan tèlman, yon ti kòb li pral ban mwen. Yon ti fanm nan, men li di! Kounye a li di m konsa ke pou m kraze l, fò m byen kraze l, l ap ban m 50 mil pèso. Sa k pase menm? Anhan, sa w bezwen menm? Di m non. M bezwen, m konn wè y ap di konsa gon ti bagay pase sou tèt kòk. M bezwen gen youn tou pase sou tèt kòk pou m kare bann. On sòs pwa? Wi. Ou genyen l? M gen yon pwa la, wi. Ou genyen l? Wi. Mwen byen kraze! Mwen byen kraze! Wi! Koze k gen isi? E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Vini, vini mete pou mwen. Kibò? Nan grenn ou mouchè, sou tèt grenn ou pou mwen. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Men bon li piti, ou konnen li piti, e se mwen ki pou pase l sou tèt grenn ou. Non! E masisi ou ye menm? E masisi ou ye? M pa nan bagay sa monchè, kounya negosye grenn mwen, kounya m pral ba w kenbe grenn mwen. Non, ou pa bezwen sòs pwa vrèman? Non! Ou wè de krèk nan vil la! Ou pa fout bon zanmi vre! Si w te zanmi ou pa ta di w ap pase sòs pwa sou tèt grenn mwen. Depi la m gentan wè kaka kap fèt. Kaka k pral voye. Kaka. Oh oh. Jènòm eskize m wi. Oh, sa w vin fè la? Yon koul. Kisa w fè m la a? Koze k gen isi? E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Waw. Ban m di w yon bagay, ou mete m kanpe m ap tann ou. M ap ba w 50 mil pèso pou yon ti grenn kraze. Epi w pa, non, bagay yo pa fèt. Gade wè, si w bezwen 50 mil pèso a, ou mèt tcheke m tande. Ah, e, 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 sa? Mesye!